Hello guys, bienvenue ankò sou chanèl sa. Nan videyo jodi a, m ap montre nou kòman mwen fè pou m kapab transfòme cheve m de sa a sa. Donk, si w enterese, m ap envite w a swiv rès videyo a jiska lafen. Jan ke n ap swiv, mwen gen cheve mwen ki yon ti jan anmele, m pa demele yo. Sa ke m ap fè, m ap demele tout sou kote, answit m ap vin bwose, pase jèl. Jèl sa ke n ap swiv la, se premye fwa ke m ap sèvi avèk li. M pa konn sèvi avèk li, m te vle eseye li, ok? E sa ke mwen fè, m ap vin pran jèl, m ap vin pase tout sou kote, e answit m ap vin kòmanse bwose pou m kapab byen plake, pou mwen kapab fè yon chinyon, jan ke nou te wè o debi a, ok? Mwen fin fè sa, mentnan m ap vin bwose, byen bwose, e an gwo, depi tout sou kote yo byen bwose, apre nan mitan, pa pwoblèm, l ap atache, l ap tache kanmenm, ok? E se bon, la mwen fini, mentnan m ap vin kòmanse tache l pou m ka fè chinyon an, e answit pou m ka vin kòmanse mete cheve sa ke n ap wè la tou de swit, ok? Se modèl sa ke m ap itilize, men nan yon lòt koulè. Ok, jan ke nou wè, li fèt nan fason kwochè, e m ap vin mete li an fason kwochè osi. Men m ap mete li an fason kòmsi pou m ka fè chinyon an yon ti jan, yon ti jan pou l ka parèt yon ti jan byen, ok? Ok, donk pou m kòmanse, mwen pran kwochè a e answit m ap vin kòmanse mete yo youn pa youn, jan ke mwen fè a, m ap fè li pou tout menm jan. M pran kwochè a, m pase li anba cheve m, e answit m vin pran kwochè a, m pase li anba pwòp cheve pa m. E se tou. E answit mwen vin mete youn nan lòt. Se tou. Ok? M ap fè sa tout sou kote, kote mwen tache cheve m nan, m ap fè sa tout sou kote yo nèt. Paske lè m mete kwochè a kòmsa, lè ke m ap anwoule l kòmsa, pou cheve pa m ka kouvri. Se sa k fè ke mwen fè li nan fason sa. Nou wè tout kote mwen tache anlè a, mwen mete kwochè, mwen mete fo cheve ladan l osi, kòmsi pou l ka fè bokou. Men sinon m te ka mete sèlman tout sou kote yo, li t ap bon osi. Mete anlè a, se jis pou l ka fè, pou l ka anpil. Se sa k fè ke mwen fè sa, men sa se pa t oblije ditou, ditou, ditou. La, m kapab di mwen prèske fini, jan ke m di nou an, depi m fin fè tout sou kote yo, mwen fini nan mitan, pa pwoblèm. La, sa se yon sewòm, m ap vin pran, m ap vin fwote nan men m, byen fwote, e answit m ap vin pase nan cheve a, istwa pou m kapab fè li yon ti jan soft nan men mwen, ok? Se tou, e answit m ap vin kòmanse anwoule cheve a nan pwòp cheve pa m, pou m kapab fè modèl ke m ap fè a. Nou wè bouk yo, yon ti jan gwo, m t ap jis defè tout bouk yo byen, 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 e pou l kapab fè yon touf, se sa k fè ke mwen fè sa. E vwala, donk la, se bon, m sanse fini, e mentnan m ap vini woule cheve a yon fason nan pwòp cheve m pou m kapab kouvri pwòp cheve pa m, byen kouvri. E pou m fè modèl sa, m ap mete epeng. Paske cheve a li menm li p ap rete, li p ap rete pou kont li, m oblije mete epeng ladan l a chak fwa m ap anwoule l, e an menm tan osi, m ap mete epeng pou m kapab sekirize cheve a pou l pa tonbe, pou l pa bouje, yon bagay kòmsa, ok? Donk, se jis enpwovize w ap enpwovize kòman pou w mete cheve a, pa vrèman gon fason, e vrèman m te ka mete l, se jis m ap woule l, nan woule, nan woule, epi pou m wè ki kote l ap pi bon, e ki kote m ka plase sa, kote m ka mete sa, epi tou senpleman m ap mete epeng a chak fwa, a chak fwa, jiskaske m santi li bon, m santi l kòrèk, m santi li parèt bèl, m santi l parèt jan ke mwen vle l la, ok? Bon, nou wè jan ke mwen kite l avèk yon franj, si m te vle, m te kapab kite l avèk franj lan. Sa se si m te vle, men modèl koup la, se pa franj, m pa bezwen franj, m p ap kite l avèk li. Men jan ke nou wè l la, m te kapab kite l avèk li. Li t ap bon osi, men m pa bezwen franj, m ap retire li, dakò? Ok, n ap kontinye. M fin ranje tout dèyè a byen ranje, e answit, kote mwen te di kite franj lan, si m te vle kite l, m t ap kite li. Men m ap fè menm bagay la, m ap pran l, m ap mete l nan rès chinyon an. E la mwen, m kite yon mèch ki tonbe pou m kapab fè yon ti modèl, m te kapab di. E m kite li konsa, ok? Donk, sa ke m ap vin fè, parèy, m ap mete li yon fason, e answit m ap vin mete epeng. Sa ke nou kapab wè, cheve a li menm li pa twò byen plake. Jèl la li pa plake l byen. Mwen pran modèl jèl sa ke nou wè, m ap vin mete l ladan l, paske m wè li plake cheve m bokou pi byen ke lòt la. Ok? Donk la, m ap vin mete yon pe jèl e answit m ap vin bwose l, byen bwose. Nou wè mwen kite yon mèch. E sa vle di m kapab fè modèl la konsa, ok? Lè m kite mèch la, m ka jis kite l konsa, epi boum, se bon, mwen fini. Osinon, m kapab demele li osi, nou wè m ap separe li an de, epi apre, boum, m kapab kite li osi, e answit, m ap vin retire mèch la. Vwala, donk, an gwo, se sa, se modèl sa mwen te pote pou nou. M swete ke nou te renmen li, m swete ke, wè, nou wè li pa t long, li pa t long, byen fasil e rapid, boum, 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 ou gentan fini, ok? Se tou senpleman kwochè, ou jis kwochè, epeng e jèl, e boum boum, ou gentan fini. Modèl la vrèman pa mal, pa mal epi li pa pran m tan. Ok, donk an gwo se modèl sa m te pote pou nou. Pa bliye ban m yon like e kite yon kòmantè pou mwen e pataje videyo avèk yon fanmi, zanmi. Se bon, m ap di nou a byento pou yon nouvèl videyo. Bizou, bye!